Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Nou kapab konstate l, non pa m se Jackson Jean. Donk, m pa bezwen fè twòp literati. Donk, anpil moun konn kiyès ki Jackson Jean, alyas Ti Lepè, si m ka di l konsa. Donk, se sou non sa, m kwè anpil moun di kote p ap peri konnen m. Men jodi an, se pa Ti ankò, se Jackson Jean, se Mesye Jackson. Donk, jodi an, m te twouve li vrèman enpòtan pou m te fè ti pale nan gwoup la. Men pou m te fè l, m pa t vle fè l pa yon vwa. Donk, m te just vle fè l pa yon ti videyo. Yon ti videyo de motivasyon. Ou konprann? Yon ti videyo de motivasyon. Poukisa? Paske kote ke de jèn pran dispozisyon pou yo fè de bagay pozitif, kote ke nou pran, nou mete tèt nou ansanm pou n fè de bagay kòmsi pou n leve zòn nan. Ou konprann? Donk se sou bi sa, se sou objektif sa, m di ke li vrèman enpòtan pou m te fè ti videyo sa, pou m te pataje l avèk nou, an sòt de motivasyon. Donk, Digo Trip ap peri, se yon tèm ke m renmen anpil. Se yon tèm ke m renmen anpil. Poukisa? Paske lokalite a vyèj. Lè m pale de lokalite a vyèj, nou pa gen twòp bagay kòmsi k kapab atire yon nèg, kòmsi lè w rive anba, si w ta anvi fè yon jou, ou konprann? Donk, akòz de limyè, ou konn pa anvi rete. Ou konprann? Men, jodi an, kote ke de jèn pran dispozisyon pou yo fè de bagay pozitif. Mwen menm, 100% mwen apiye avèk pwojè a, se yon bèl pwojè. Donk, ou menm ki se pitit Digotri, kèlkeswa kote ou ye nan kat kwen mond lan, kèlkeswa Ayiti ou Etazini, nan lòt peyi, whatever kote ou ye a, donk m panse ke mesaj sa ka rive sou ou. Poukisa? Paske anpil men chay pa lou. M panse ke ou kapab fè aparisyon w avèk sa w gen nan men w, ou kapab fè, ou kapab patisipe avèk sa ke ou gen nan men w de manyè aske pou ti mesye yo pouse vè lavan. Digo Trip ap peri se yon bèl tèm, e se yon tèm ke m renmen anpil. Poukisa? Paske li ankò difisil pou jwenn de jèn kòmsi ki vle mete de aktivite an mach kòmsi pou yo leve zòn kote yo sòti a. Ou konprann? Donk se yon bèl inisyativ kote ke staff komite Digo Trip ap peri vle mete kouran anndan, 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 anndan Digotri. Donk, se yon lokalite ki vyèj, jan m sot di l lan. Lokalite a pa anpil. Donk, se yon ti bout. M panse ke ou menm k ap gade ti videyo sa, kèlkeswa kote ou ye, ou kapab patisipe. Pa di ke nèg yo bezwen kòb pou yo met nan pòch yo. Pa ale la. M kwè ke moun ki nan gwoup la, moun ki fòme gwoup la, se son de nèg ki onèt, se son de nèg kòmsi ki konprann kòmsi reyalite vi. Ou konprann? Donk, ou menm k ap gade ti videyo sa, e si videyo sa rive sou ou, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, m pa konnen ki bò, si se Etazini, si se Brezil oubyen Chili, whatever kote ou ye, Kanada, Lafrans. Donk, m panse ke mesaj sa kapab rive jwenn ou. Li ta vrèman enpòtan yon bon jou, donk, pou w antre anndan senkyèm, pou w wè Digo te klere. Ou konprann? Pou w wè Digo te klere, pou w di wi, nèg yo merite felisitasyon. Donk, mesye, m swete nou kouraj, mwen menm m avèk nou. Donk, m swete ke tout sa ke nou vle fè, li soti kòm yon reyisit. Tout sa ke nou vle, tout sa ke nou manyen pou l yon reyisit pou nou. Poukisa? Paske travay lan li pa osi fasil, men m kwè ke avèk de men, avèk de moun kòmsi k ap motive nou, ou konprann moun. Gen moun kòmsi ki anba, li gen dwa pa ka ede nou de kòb, men li kapab ede nou de yon, ede nou avèk yon pèl oubyen bat yon mòtye, tou sa. Donk, ou konprann, paske ou konnen mwayen an pa rive sou tout moun, men ou menm k ap gade ti videyo sa, si w gen mwayen pou ede ti mesye yo, se fè l, ou konprann. Mwen menm, m ap pran responsabilite m, m ap fè jan m kapab de manyè aske pou m fè men pa m lan rive jwenn nèg yo, de manyè aske pou nèg yo kontinye avèk travay la. Digo Trip ap peri se yon bèl tèm, donk m te di m p ap voye vwa sou gwoup lan, donk m ap fè l avèk yon ti videyo de motivasyon, m ap fè l avèk yon ti videyo kòmsi pou m felisite nèg yo, pou m di yo mesye kouraj, kenbe la, pa lage. M swete ke yon lè, lè m antre anndan, donk pou m antre anndan avèk madanm mwen, pitit mwen, pou m di waw, omwen pou m te ka anvi fè yon 2 jou, ou konprann, paske ou konnen depi gen kouran, m panse ke ap gen vi, ou konprann. Donk mesye, m swete nou kouraj, m swete ke nou pa lage inisyativ lan. Poukisa? Paske se yon bèl inisyativ. Paske kouran li menm se yonn nan bagay ki jwe yon gwo wòl nan tout peyi dan lemond antye. Donk m kwè ke se premye resous lan. Mesye, felisitasyon de tou kè, m apresye tèm lan, de tou kè m apresye. travay ke n ap fè a. Poukisa? Paske lontan, m kwè ke zòn nan pa ta ka fè tout rès vil konsa. Paske gen anpil moun nan zòn nan, gen anpil granmoun nan zòn nan k ap tann repons nou. Enben, se repons sa ke jèn yo mete sou pye. Se repons sa nèg yo pral bay tout moun ki nan lokalite a. M rete kwè ke Bondye nan amou li, m kwè ke l ap miltipliye nou e n ap jwenn kòb pou n fè tout sa nou vle fè. Pa bliye ankò yon fwa, ankò yon fwa, non pa m se Jackson Jean, alyas Ti Lepè, pitit senkyèm, poukwa pa, pitit Digotri. Mesye, ke Bondye beni nou, m swete ke travay n ap fè a, nou fè l byen. E yon jou, lè m antre anndan, m a wè Digotri klere tankou lèzanj. Mèsi mesye. E kenbe rèd pa moli.